Èske nou tande kesyon an? Amoureuse en tant que femme? Of course! M konn sa m ap di w la wi. Sa e di m nan lòt bagay yo. Wi, sa rive, wè. Mwen, ben, dizon, avan ke mwen te deklare m pèsonèlman, et la personne que je suis maintenant en tant que Ziggy, wi, te gen yon relasyon amoureuse avèk yon jèn fi. Wi, sa rive, men, se kòm, se tansi m pa pral chache l. Talè, men èske l te piblik ou kwa? Ben oui, c'était public, je me suis marié, j'ai failli avoir des enfants et tout, men se bon. Men w pa t chwazi fè. Bon, sa pa rive, sa pa done, sa pa done, donk petèt ke Bondye te wè sa ki pa rive jodi a. Men, ekoute, ekoute, talè, ou te marye a fi sa. Ben oui. Men alepòk, ou pa t rann tèt ou kont kisa w te ye? Je savais, oui, elle savait aussi. Men poukisa l te deside marye avè w? Se un choix. Donk, mwen deside se marye, on s'aimait, c'est tout. Men w te sensè avè l? Wi, onèt. Si m te gen kouraj, m te ka di li. Waw, m twouve sa dwòl wi. Men de nos jours, èske, bon, m ka di w se bi, si ke w pran ni fi ni gason nan moman an? Wi, wi, bon, on peut l'appeler maintenant, mais c'est comme maintenant, je fais juste un choix maintenant. Tu comprends? Juste un choix, jis pou m pa mete moun nan des situations, des situations mal à l'aise, des situations pou kesyonman, des situations pou moun ap pwente yo. Donk maintenant, je fais juste un choix. Je vis ma vie telle que je le sens. Ok, sètadi lè w di sa gen moun k ap toujou nan dout. Èske w pran fi sèlman kounye a oubyen w pran gason oubyen w pran toulède?